Bonswa, kòman w ye? Byen. Ok, dakò, mèsi. E jis, m pa konnen si sa p ap deranje pou w te ka ban m yon ti enfòmasyon de ou, ke mwen wè w la a plizyè repriz, men sa enterese m pou m te kapab fè yon ti kominike ansanm avèk ou, ke m pa konn si sa p ap ba w pwoblèm, si ke ou ta ban m yon ti tan nan tan w, pou m kapab. Kyèt, solèy cho. Sa menm ap fè mesye, sa pa banm poto menm. Rafa! Oh! Bagay lontan m pa wè w sa papa. Sa gen la a sòsyè? Ak sa w ap panse konsa monchè? Yo, yon fanm m ap gade la k fenk ekri m la menm. Waw! Gade yon bèl dam anlè a mesye. Hey! Kèt mesye. Fò m ta rive sou li, m pral rive sou li kanmenm. Paske manzè anfòm men. Kèt mesye. Fenk ekri w. Fenk ekri m. Bon, lè li di la, l ap tann mwen nèg. Kounye a ou gen pou w al lakay li la. Sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k cho? Ah, nou poze nou tèt frèt papa. Ebyen, e Bènito e menn, Bebens. Bebens k ap fè lapli le bo tan menn. Sa w di m la? Bon, m mande w si se Bebens ou ye, se misye m tande k ap pede moute tout. Yo, wè miche, nèg sa w pale de li la, m gen 2 alye m ki gen pou fè bwa pou miche. Bonswa bèl moun. Bonswa kòman w ye? Byen. Ok dakò mèsi. E jis m pa konnen si sa p ap deranje w pou w te ka ban m yon ti enfòmasyon de ou ke mwen wè w la a plizyè repriz men sa enterese m pou m te kapab fè yon ti kominike ansanm avèk ou ke m pa konn si sa p ap ba w pwoblèm si ke ou ta ban m yon ti tan nan tan w pou nou kapab fè yon ti kominike e kòm bò lari an m pa konn si sa ap posib pou nou ta chita e lòt bò a. Pa gen pwoblèm. Dakò, m panse ke ann ale. K ap fè, yo gen pou fè bwa kale pou miche. Sa k pase? Yo, ou konnen miche menn. Miche tout ti jèn fi ki nan zòn nan, miche ap bat pou li kouche tout. Non, mwen tande misye, misye pa jwe vre non, pa janm tande y ap pale de misye avè m. Sa k dwòl la, lè li fin kouche yo, li pale tout nèg ankò menm. Gen nèg k ap fè koze isi. Gen misye k ap fè koze isi. Men kòman, kòman, poukisa nèg yo ap bat li la? Paske l ap di sa oubyen li pran fanm nèg yo? Misye, tout jounen la, misye p ap chèche travay pou li fè. Mwen vrèman apresye w, mwen di w mèsi lefèt ke ou te chwazi te ka ban m yon ti tan nan tan w pou n te kapab chita, pou n te kapab fè yon ti kominikasyon. E se pa yon bagay ou jwenn souvan, paske dèfwa lè moun nan pa rekonèt ou, ou jis parèt sou li, ou salye l, ou mande l yon ti tan pou kapab fè yon ti kominikasyon ansanm avèk li, se pa yon bagay ki trè fasil. Men mwen trè apresye w e dabò m ap felisite paran w lefèt ke li kreye yon bèl moniman tankou w, ke kote ke nou ta sipoze peye lajan pou nou ta gade w, men Bondye ban nou privilèj pou nou gade w gratis e silvouplè rann mwen sèvis, felisite paran w pou mwen, di mwen trè apresye sa epi. Dakò, mèsi. Dakò. Nòmalman mwen vrèman enterese ansanm avèk ou. Mwen ta renmen ke ou fè m kado yon chans pou m montre m kòman pou m renmen w, kòman pou m ba w afeksyon ke m genyen paske mwen pa ka ofri w anyen ki plis ke sa, men sa ke m ka ofri w de bagay nan lavi w, petèt pou mwen menm m ka panse ke l ap chanje lavi w kote ke anpil moun pa gen chans pou yo itilize l pou yo manifeste pwisans yo, pou yo kapab konvenk yon moun, se sèl sa ke m genyen. Se fè w souri, se fè kè w kontan, se ba w lanmou. E m pa ofri w ke m ka ba w milyon, m ka ba w kay ni machin, sa ke m pa posede. Men sèl sa ke m ofri w, m ka fè kè w kontan chak jou. Sèl chita nan. Sèl chita, veye, depi yon ti fanm ap pase la, yon moman li pouswiv li, rele, li pa vini, li joure oubyen li pouswiv li, la kanmenm li nan pouswiv, pouswiv, li rejwenn li bon kanmenm. Yo, m gon nèg li di lap fè, li tèlman pou fè gen pou fè bwa kale pou misye, lap fè, lap fè tou, tou pik lan tout bonda misye nèt. Bon, bon, m pa wè sa merite pran paske nèg la se pa twonpe twonpe vijilans moun nan, se koze l koze si son pasyans nèg la gen ou konprann sa m vle di w, Nèg la pa gen mouchwa, l pa gen lòt bagay dezòmè nan men l. Konprann? Paske se yon bagay ki nòmal. Yo pa sipoze fè bra pou nèg la, ou konprann? Ou di sa nan sans pa w. Men èske ou janm konn si nèg la pa gen mouchwa? Nèg la ka gen mouchwa menm. Ou konprann? Nèg la yon nèg yon vye bann a pye nèg la ye, nèg la pa gen yon vye bwa bisiklèt. Nèg la pa gen yon vye bwa bisiklèt pou ta di nèg la ki gwo jèn li ye. Alò, tout bèl grenn fanm se miche miche ap kouche wi nèg. Kisa ap enterese m mwen? Jis, mwen enterese de ou paske m vle ke ou montre m kòman pou m renmen w. E bote enteryè ou pa sèlman louvri zye m, men sa k ap sòti nan bouch ou pèmèt ke se yon limyè k ap klere wout mwen. E mwen garanti w ke m te nan fènwa, men lefèt ke m te rankontre w, ou te ban m yon chans, ou te chita pale avèk mwen, sa pèmèt ke ou te klere wout mwen. Li pèmèt ke mwen gen yon lòt santiman ki diferan avèk sa ke m te konn panse deja. Ke pou m panse, menm ke demen si Dye vle m pa ta chwazi pale avèk ou ankò, men ou p ap janm kapab efase nan memwa m, paske ou ban m yon chans pou chita pale avè m, se ke ou te eseye tande m kanmenm. E lè ke ou jwenn yon moun ki eseye tande w avèk tout kè l, se pa yon bagay ki fasil, sitou pou la premye fwa. Ke m panse m ta renmen swete fè yon lòt esperyans avèk ou, yon kote ki plis konfòtab pou nou de a te kapab chita, antre an kominikasyon, gen de bagay ke nou bezwen, m bezwen konnen de ou, ke m ta swete ke ou konnen de mwen, ki ta plis esansyèl. Ke m. Bèl grenn fanm wi. Monchè, antoulèka se sa mwen menm kòm nou rive sou dosye a misye a, si misye se zanmi w, pale misye pase mwen menm si misye gen bagay rive sou Damon nan tou, m ap. Bon, depi l rive, depi l rive sou li avèk. M ap pete tout tèt misye menm. A pwòp bouch li, avèk dyalòg li a Marlène. Bon, m ap pale misye paske m pa ta renmen wè mal pou misye, men. Non, misye ap. Sèl sa m ka di misye. Non, nèg yo gen pou fè bwa kale pou misye menm. Men misye pa nan mouchwa bay, li pa nan lòt bagay. Non, misye, ey, misye nan mouchwa, papa. Misye gen mouchwa. Ah, m pa kwè sa. Misye gen mouchwa byen gen tout albè. Ale, m ap pale misye baz. Si w pa pale misye, mwen, si misye rive sou dam mwen, m ap fè bwa kale pou li. Men. Pa gen pwoblèm. Ale, papa. N a pale. Ciao. Mesye. Se pa nèg yo mesye. Nèg la jènjan, nèg la jènjan, nèg la pa gen mouchwa menm. Nèg la ak bouch li menm ak pasyans li. Nèg la kraze medam yo epi nèg yo panse pou yo bat nèg la. Antouka m ap pale misye paske misye blòdè m li ye, kolòn mwen li ye, si misye gen yon pwoblèm e mwen ki gen pwoblèm nan. M ap fè misye pran men l kanmenm. Alisè? Sa ba. Dakò mwen tande. Dakò n a pale. Kèt. A pa bòs? Gad m pa bòs, sa k pase? Ou pa nan zòn nan? Monchè, ou konnen. Sa k gen menm? Nèg nan zòn nan men. Gen lontan m pa kwaze w. Men ou konnen, nèg pa pran lari fasil non. Sa w di m la, ki van voye w nan zòn nan la? Paske m ap chache w m pa wè w. Gen nan zòn nan, m rete nan ri sa anba la. Ou konnen pwoblèm ti krik dife men ou oblije pa ka pran lari a tout tan menm. Esplike m non, ou konnen e ansyen baz mwen w ye, e zanmi m ou ye. E se yon difikilte, sa pa pwoblèm pou w di m. Ah, nèg la difikilte menn. Sa k tonbe menm? Oblije poze may nou menm. Pa fè bri menm. Kisa? Ou konprann menm. Sa tout bagay anfòm wi. Sa tout byen. Ou konnen nou la, n ap swiv. Monchè, ou konnen sa m te gen pou m di w menm. Mwen la, an kwaze w la menm, li bon menm. Pa la yon kesyon de benbenn ki nan zòn nan menm. Benbenn? Yon kesyon de benbenn menm k ap bay pwoblèm nan zòn nan la baz. Pasan mwen poko konn non w non silvouplè ou ka dim kòman non w rele? Rosie. Rosie. Non pa m se Benben's. Ok, e m espere ke nou pale plis yon lòt fwa ke nou pap rete e nou kab depase, nou kab depase ansanm san pwoblèm. Zòn nan la menm, tout ti jèn fanm mèt la, depi M rekonèt misye, si w di m yon ti eleman nwa, li demi wo. Wi. M rekonèt misye. Wè menm. Non men sa k pase, si misye pa poze l, n ap fè l poze l, a e mwen ki jeneral zòn nan. Misye poze, misye pa poze l menm baz. Misye bay ti medam yo pwoblèm anpil. Depi ti medam yo pa reponn li, li gon lòt panse, kòmsi li vle vire bagay yo, pou li aji yon lòt jan ak ti medam yo. Non men, bagay yo pa ka fèt konsa non. Ay, gen nèg ki gen madanm nan zòn nan, respekte tèt yo, gen fi ki respekte tèt yo tou. Monchè, misye Gen de bagay m p ap dakò l, m p ap dakò l nan zòn nan, m p ap dakò l. Monchè, misye vrèman bay pwoblèm kounye a la, e jis yon pakèt rele Manno, m bezwen wè Manno menm. Bon, sa m te pase yo di Manno a tou menm, li pa jwe. Manno a pa jwe, li pa jwe ak jèn gason nan zòn nan menm. Sa k pase, si misye pa poze l, m ap vannen misye. M ap fè misye bay zòn nan blanch. Monchè, Manno a pa jwe ak jèn gason, e Manno m t ap benyen chache menm pou m wè si m te ka rankontre Manno menm pou m te lage sa nan men Manno. Pou Manno te konn bagay la menm, pou te ka poze men sou misye, pou te ka fè yon jan a misye, ou konprann? Tcheke Manno epi tcheke m. Enben ok. Sa k genyen, m ap fè misye lage zòn nan. Ay, misye pa ka fè bagay ilegal sa nan zòn nan. Oh, m pa ka gen madanm pou misye ap vyole nan move kondisyon, monchè. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Men pa gen pwoblèm non, e nan riye lakay lakay m ap antre. Men pa gen pwoblèm, n ap toujou kontak. Dakò, frèt. Mwen te vrèman kontan pou m te rankontre w jounen jodi a, pou m te kapab fè yon ti kominike. M pa deranje ditou. Kounya m pale ak Gabas la, fòk kounya m pale a moun ki ka mete misye nan wòl. Ay, nèg la pa ka vini pran zòn konsa men, nèg la vini tout fi, tout fi l wè. Chè o, tout fi l wè. Ay bon jènjan l ye. Pwoblèm men.